Men jèn fi ki rele Niska Garout la, alyas Kanich, e, padon wi, e Kanis. M konnen w do rat kale. Ou pral vin di se pa ou menm paske w pa janm itilize nimewo pèsonèl pa w, se toujou fo nimewo ke w ekri. Hehe Si nou pè zen rale kò nou pral gen zen pral gen zen pral gen zen. Koze. Donk, jodi a mwen vin pale nou de yon sitiyasyon asèlman m ap viv nan men jèn fi ki rele Niska Garout la, alyas Kanich, e, padon wi, e Kanis. M konnen w do rat kale. Ou pral vin di se pa ou menm paske w pa janm itilize nimewo pèsonèl pa w, se toujou fo nimewo ke w ekri. Antouka, m gen tout nimewo yo, tout mesaj ou voye pou mwen yo depi mwad mas poutèt on gason. Ou tèlman asele ni mwen menm, ni mesye a, m oblije mete l chita pou l fè m eksplikasyon sou tout degre relasyon ke nou te genyen an, pou m te ka konprann ki obsesyon ke w te genyen. Bagay ke m pa janm fè paske vi prive moun pa gade m, sof lè li atenn mwen tankou nan ka pa w la. Nou konnen se ou menm kap asele nou paske ou tèlman obsede avèk tit atis ou a ke ou vann tèt ou. Met sou li, misye pale avèk kèk nan zanmi w yo ki avwe ke yo konnen sa wap fè a pa bon. Ou plede tèks mwen pou di m ou al mande l kiyès ex li te ye. Ou tèks misye tou sou fo nimewo bien sûr pou di l al gade dènye foto ex li te poste. Regarde sa bouche, regarde sa poitrine, kòmsi m ta di w se sèl ou menm ki fanm, se sèl mwen ki gen sa w gen nan fann janm ou an. Pa vre? Sa w pa genyen se sèvèl, karaktè ak bon sans. Mwen pa pran nèg nan men w. Dayè sa pa egziste. Dapre sa l di m, li gen yon lane depi li sispann koupe w pandan 3 mwa. Epi ou menm ou fin wè mò ap rele tèt ou ex, ex, Kòmsi a laj nou nou tout konnen ke 3 mwa koupe pa fè w ex. Ou genlè fòl. Ex pou 3 mwa koupe. Dapre sa l di m, la bèz était bonne. E a tout sa nèg la kite w. Yo kite w pou san sèvèl epi pou vyolans. Ou panse li nòmal pou w ap leve men w sou moun, pou w ap kraze boutèy nan tèt gason? Ou genlè pa stab ti cheri. Paske lè m mande misye de kisa nou te konn pale, kijan relasyon an te ye, paske tanperaman nou tèlman depaman m pa ka imajine m de kisa nou diskite. Brèf, men li reponn mwen ke se te purement charnel. Sa vle di ke se plimen nou t ap plimen sèlman. E m regrèt sa pou ou ti cheri, ou pa ni premye fanm, ni dènye fanm k ap viv yon eksperyans parèy. 3 mwa plimen sèlman pa vle di relasyon sou friskè. Alo tout moun, e jodi a mwen vini avèk yon videyo diferan. Dayè se yon videyo m pa t janm panse m t ap fè nan vi m, ale wè pou m poste. Men se yon sitiyasyon k ap evolye depi lontan e mwen fò m pale de li. Donk, m se yon moun ki pa janm poste sou vi prive m sou rezo sosyo e m p ap janm fè sa. Donk, yon moun ou bezwen konn anyen sou vi prive m, ou monte sou rezo sosyo, ou p ap jwenn anyen. Paj mwen pou mwen, mwen lib pou m poste sa m vle. Kit se de po dèyè m, kit se yon lapriyè vodou. Ou menm, ou kwè nan devan w ak lajan manman w pou kenbe gason. Paske talan pa w se fè chawony epi achte moun epi w panse w ap epate lagalri. Mwen menm mwen ofri yon moun yon eksperyans ki ka chanje lavi l. Nou p ap janm menm moun. Mwen raple w, m pa pran nèg nan men w, yo fout kite w. Donk tanpri kounye a sispann anmède bouda manman w paske m pa krabè w e m pa konn desann pantalèt ou. Kòm ou pran tèt ou pou yon pakèt afè, mwen deside mete zen ou menm avè m an piblik pou tout moun ka konnen ki kalite moun ou ye, oubyen rès moun ke w ye. Non sèlman ou vèmin, pou w te ka rantre kay kolon kote w ye a, ou te oblije abandone idantite w. Epi ki idantite ki? Ou te toujou fake. Ou sonje depi kilè m rele w fake nan boul figi w, nan pwogram Le Guet Doré a? Jou sa w te vin anmède bouda m e m te manke plen djòl ou a souflèt. Depi jou sa w rayi m. Men anvan sa, Ou te konn vin mache pwomennen nan magazen m t ap travay Petyonvil lan, ap koze tankou si m ta di w t ap file m, ap mande m pou m nan videyo, ou kon yon moun ki te gen espwa pou yon jou m t ap plimen w. Cheri gon grenn fanm sou latè ki ka plimen m li rele Rihanna e li fèk akouche. So bitch you could never. Epi dayè m te kwè se fanm ou renmen kounya. Ou pa fèk marye ak youn la, ki pwoblèm ou? Wap anmède sante m toujou. Yo pou di l al gade dènye foto ex li te poste, regarde sa bouche, regarde sa poitrine, kòmsi m ta di w se sèl ou menm ki fanm, se sèl mwen ki gen sa w gen nan fann janm ou an. Pa vre? Sa w pa genyen se sèvèl, karaktè ak bon sans. Mwen pa pran nèg nan men w. Dayè sa pa egziste. Daprè sa l di m, li gen yon lane depi li sispann koupe w pandan 3 mwa. Epi ou menm ou fin wè mò ap rele tèt ou ex, ex, kòmsi a laj nou nou tout konnen ke 3 mwa koupe pa fè w ex. Ou genlè fòl. Ex, pou 3 mwa koupe. Daprè sa l di m, la bèz etè bòn. E a tout sa nèg la kite w. Yo kite w pou san sèvèl epi pou vyolans. Ou panse li nòmal pou w ap leve men w sou moun, pou w ap kraze boutèy nan tèt gason? Ou genlè pa stab ti cheri. Paske lè m mande misye de kisa nou te konn pale, kijan relasyon an te ye, paske tanperaman nou tèlman depaman m pa ka imajine m de kisa nou diskite. Brèf, men li reponn mwen ke se te purement charnel. Sa vle di ke se plimen nou t ap plimen sèlman. E m regrèt sa pou ou ti cheri, ou pa ni premye fanm, ni dènye fanm k ap viv yon eksperyans parèy. 3 mwa plimen sèlman pa vle di relasyon soufriskè. Alo tout moun, e jodi a mwen vini avèk yon videyo diferan. Dayè se yon videyo m pa t janm panse m t ap fè nan vi m, ale wè pou m poste. Men se yon sitiyasyon k ap evolye depi lontan e mwen fò m pale de li. Donk, m se yon moun ki pa janm poste sou vi prive m sou rezo sosyo e m p ap janm fè sa. Donk, yon moun ou bezwen konn anyen sou vi prive m, ou monte sou rezo sosyo, ou p ap jwenn anyen. Paj mwen pou mwen, mwen lib pou m poste sa m vle. Kit se de po dèyè m, kit se yon lapriyè vodou. Ou menm, ou kwè nan devan w ak lajan manman w pou kenbe gason. Paske talan pa w se fè chawony epi achte moun epi w panse w ap epate lagalri. Mwen menm mwen ofri yon moun yon eksperyans ki ka chanje lavi l. Nou p ap janm menm moun. Mwen raple w, m pa pran nèg nan men w, yo fout kite w. Donk tanpri kounye a sispann anmède bouda manman w, paske m pa krabè w e m pa konn desann pantalèt ou.